Hello, jodi a n vin fè yon ti pale de Jimmy Jean Louis, men avan nou kòmanse n ap envite w al abòne avèk chanèl Sanchez News la, n ap tounen. Ok, Jimmy Jean Louis né le 8 out 1968 a Petyonvil. Depi nou di Petyonvil nou deja wè nasyonalite se ayisyèn. Pwofesyon aktè manken. A laj de 12 an, l al jwenn manman li a Pari. E yo te al abite yon kote ki te rele Choisy-le-Roi dans Val-de-Marne. Apre tout etid li, a 18 an, paran li te oblije tounen Ayiti, li menm li te prefere rete an Frans. Jan n te di w la, nou pral tounen pou filmografi Jimmy Jean Louis, se sa nou te vin pale w, n ap tounen. Jimmy Jean Louis, acteur et réalisateur. Filmografi de Jimmy Jean Louis. An 2004, li jwe nan Sa mère ou moi avèk Jennifer Lopez. An 2005, li jwe nan Fat Girls. An 2006, li jwe nan Zéro Complexe. An 2009, li jwe nan Empire, Pousyè. An 2013, li jwe nan La Marque des Anges, Mizè. An 2014, li jwe nan Five 13. An 2017, li te jwe nan Jasmine et Toussaint. Jimmy Jean Louis, pi gran aktè ayisyen.